Ou pa ta renmen kichòy la? Pitit m tande wi. Anyway, manmi, yon ti konsèy m t ap pote pou ou. Pa koute sa moun deyò di. Ou sipoze swiv Nadia. Paske m byen a Nadia lontan, m pa kwè Nadia fè yon jan de bagay pou m pa konnen. M a pral swiv, paske mwen menm tou, m ta Nadia vyole konfyans mwen, paske jan m fè Nadia konfyans, li konnen tout ti koze m, li konnen tout ti koze pa l tou, se mwen k dwe konnen. M pale l, se mwen k zanmi l. Sa se li, si li ta konnen moun, li ta kite moun lari konn afè l avan m. Men mesye a la e pa manti m ap fè non, petèt mesye a ka vle w pa viv a pitit ou byen, lè w mete l deyò epi li menm pou l ka jwi tout byen w yo. Anyway sa m t ap pote nan kay la. Men n ap eksize m wi, m pral ale. Nadia nan di m yon ti plim silvouplè. Veye 10 rat pou pa veye yon fi. Ou konn sa sa vle di byen? Degaje w. Enben cheri, jan w pale a la, ou pa fè m konfyans tou? Kòman m fè pa fè w konfyans lan cheri? Ou pa fè m konfyans. Se madanm mwen ye. Madanm mwen ye cheri. E m respekte w ou konnen m renmen w. Come on bebe. Antoulèka cheri, m pa apresye mo a menm. Come on bebe, n ap ranje sa, ou konnen. Ou konnen m toujou renmen w. Lè m pale a ou fè m fache paske lè m pale w de Nadia ou pa koute. Ou konprann? Ou konnen. Bagay sa w di la cheri, e bagay ou ta fè m fè gwo zafè wi. Nou pa ka nan bagay konsa cheri. Kisa rat, kisa k rat? Sa rat ka fè? Rat se yon bagay ou pa ka kontwole. Ou wè Nadia? Nadia pa pitit mwen. Men aprann konnen sa, se mwen k leve Nadia. Ban m di w yon bagay. Se pou w ba sa. Wè sa w di m la, e bagay m ta fè gwo zen avè w la wi. Ou pa ka nan zen cheri. Dayè. Of course m ka nan zen avè w. Kòman w fè di m bagay sa? Bagay sa w repete la bagay pou repete deyò lè w ap pale a yon lòt fi. E pa bagay pou repete nan figi m. Ou bagay pou. Pito moun siveye yon barik sourit ou pa siveye yon fi. Ou wè nan bagay Nadia sa. Bon sa w di m nan la, kòman w fè repete m nan se pou w chita, pou w pale avè m pa konn afè de renmen Nadia w ap pale la. Se premye nouvèl e nan bouch ou m tande. Se swa m kite kay la oubyen Nadia kite kay la. M p ap asèpte l. Alò w ap asepte sa moun ap di pou vin fè zen anndan kay la, pou vin mete divizyon, pou vin fè deblozay, pou vin kraze yon fwaye? Men lè gon bagay ki pase se nan lari m tande l, ou pa janm pale avè m. Epa w pa manje Nadia? M pa grangou ankò. Kòman w pa grangou a? Ou wè sa m ap pale w la? Li fache. Chak fwa m pale lakay la, li toujou boude. Mwen pa janm konprann sa k ap pase Nadia. Lè w pa manje manje, ou pral fè manje? M pa grangou, ou konnen m pa renmen diri ki gen sosis ladan l. Enben w pral fè manje, m mande w si w pral fè manje? Non, mwen pa grangou. E sa w ap manje? Ou fache paske papa w pa la vwala? M mèt kite tout sosis yo sou tab la pou mwen. Pa gen pwoblèm. Papa m li ye kounye a. Si l pa papa w, sa l ye pou ou? Ou wè sa m ap di w la? Depi a ki laj, depi a ki laj l ap okipe w? Mari w li ye. Depi a ki laj l ap okipe w? Kot papa w? Kounye a l bezwen chache papi l? Pa gen pwoblèm. Depi a ki laj se li menm? Tout e de tout. Kot papa w? Lekòl, rad, manje. Pou rive nan laj sa la. Si l ap pale pou byen w. M pap pran, m pap asepte pou l pran sa moun deyò ap di men si l ta kenbe w prè pa lamen m pap ka di anyen. Pa vre? Ok manmi. Ou konnen lafimen pa janm soti san dife, fè wòl ou. Sèl konsèy sa m ap ba ou. M gen twòp lontan m ap redi, m ap depanse lajan m, voye l lekòl, toupatou. Li bezwen al pati, li bezwen al nan vakans se mwen, m pa janm wè papa l. Men se sa m pa renmen avè w la a. Chak lè m pale w, ou pa janm koute. Se moun k ap vin di m, men aktyèlman la yo sot fin pale m vin manje la m ap pale ak ou pa koute. Antouka, bon menm manje a m p ap fin manje ankò, m deplase m kite kay la pou w ak Nadia. Ba yo twòp mwen ba yo twòp. Antoulèka piti, nan laj ke w ye la, m ta swete pou reflechi, pou konprann sa k ap fèt la. Kounye a Nadia, ou wè tout sa m ap pran pou ou? Mesye a sot nan lari al tande pawòl, li vin di m, m ap pale avè l, m wè si m te ka kalme l, epi se gwo repons w ap ba li. Se gwo repons w ap ba li. Si e te papa w, e konsa w t ap pale avè l? Men se paske l pa papa m ki fè l ap fè tout manti sa yo sou mwen. Paske l renmen w, men e veye l ap veye pou ou. Men tout jounen lè m, depi l ap pale avè w ou toujou tande sa l ap di e tout sa moun deyò ap di. Ou pa janm vin pale avè m pou mande m sa k ap pase. Men m panse si te gon bagay se ou ta sipoze di m li. Nadia vin jwenn mwen. Nadia wi. Ah, mesye, m konnen se sèl tafya sa m ka bwè, menn. Bon, mesye, m gon bagay m pral di nou la, wi. Kisa w te vle di nou, Fritz? Monchè, wè mwen menm Fritz, kon jènjan, lè m prè pou m gen fanm, fanm m ap vle a, kòm se òdè m pral òdè l tou, ou konprann sa m di w la? Fanm sa, kon m gade l, m ap fè, m ap tou fè cheve m. Fritz, monchè. Fritz, kisa w pral òdè a? Yon fanm? Fanm, monchè. Non, monchè. Ou pral òdè yon soulye. Bon, ou menm nan ou tonbe nan bwa, wi. Ou pe, ou se, se tankou se moun fou ou ye la tou, wi. Ki pral òdè soulye. Ou pa di misye bay òdè yon pantouf. Yon pantouf pou li mete nan pye l. Ou di bay òdè soulye. Non, non, pantouf sa frekan. Misye blaze wi. Misye blaze anpil wi la. Misye frekan. Anben jere misye non. Arèt kite misye bay vag. Ebyen banm respè nou frèm. Ah monchè, e sak fè nou pap janm gen fanm lan. Nou pa jèn jan menm jan avèm. Mwen depi m pran fanm m tou fè cheve m. Bon mesye, ou wè map ri la, paske m sanwont wi ki fè map ri la. Polo m toujou gen pwoblèm sa avè misye menn. Sa w genyen menn? Ou malad oubyen yo mete w deyò? Monchè, e pa youn nan bagay sa menm menm menm. Bon, Jerry nan pwoblèm, manman l mouri. Li te di manman l te malad. Ah, genlè sa monchè. Mesye, Laura kite m. Laura kite w epi w ap batay tout pwoblèm sa menn. Laura mande m kòb pou l fè retouch, mwen di l mwen pa gen. Li di m lè m gen kòb, m a gen fanm. Anmweyy! Gade tenten mesye! Ou pa di manman Aona vouzan pou li menn. Antoulèka, kòm m gen relijyon kalbawon m lan la, m ap tou batize w ladan, paske se sèl mwen ki te ladann. Wololoy, Fritz, se sa m ap di w tout tan. Ou toujou ap pran bagay serye pou fè jwèt ou menm nèg sa. An jwèt? Ebyen mesye, m kite nou wi la. M ale, n a wè. Ebyen, bon kouraj frè m. Pa gen pwoblèm bro. Ebyen, kondoleyans vye frè m. Paske zafè fanm kite gason sa, on nèg pa di m sa pa lanmò non, Polo. Chè, Fritz, m pap kache w nèg. Ou wè nan moman sa w ap viv la, si on nèg pa konn Bondye, fanm ap fè w fè anpil tenten. Sa misye ap di m la mesye? Bon pastè ki pastè pran kou menn, bala bay di se nou ti VKM. VKM? Sa sa vle di? Oh, ou pa konn sa sa vle di? Vagabon k ap mache a monchè. Sa w te konprann ou menm? Ou panse yon fanm ta pral pran nou pou moun serye? Ah monchè. Pandan w ap pale serye la menn, m gon grangou la apa. Kisa w vle m fè pou ou menn? Monchè m pa vle di w fè anyen pou mwen. Men kon restoran pa twò lwen la, ou konprann sa m di w la? M ap tou rantre ladan. Paske m pa gen bous mwen sou mwen, m ap tou itilize pa w la monchè. Ebyen, bous ou an se yon mèb li ye, ou kite l lakay menn. Ah bon, monchè, ale monchè. Nèg sa toujou razè, gade yon nèg mesye. Monchè. Sa ou pa chache djòb pou fè menm. Depi ou wè nou vin la, nou anfòm, nou poze. Nan moman la, se NGNA nan lavil la k ap bay sèvis. Nou satisfè? Ah, poze, nou poze. Manje nou nan gou. Bon, li poko vini non, men. N ap tann li. M panse l ap vini. Restoran, jou m pa vini la, m ap tou mouri. Se Fason n ap bay peye manje a la menm. Ah, John la? John! Ah, men bòs anm. Oh, monchè, m ap tou, m ap tou al manje m nan lòt bra, monchè. Bòs anm la, menn. Kòman w fè, kòman w fè konsa menm? Ah, sa k ap fèt la menm? Sa k ap fèt la menm? Ba yo poze menm. Ah, se bòs John, epi nou, monchè, ou konnen. Nou tou sove. E sa k ap pase w, Fritz? Sa k gen la konsa? Monchè John m pa ka kache w menn, misye te di m l ap vin la, m panse misye gen kòb men lè nou fin kòmanse manje la, e lè sa misye ap di li pa gen kòb. Bon mwen se Bondye ki desann la, lè m fè koudèy la m wè w la papa. Enben mesye, sa k pase nou la? Avan nou rantre nan plis konvèsasyon bagay de kòb nou an, ban m prezante nou zanmi m Evens. Evens, se Fritz, se Polo. Misye toujou gen bon ide avè l. Anchante wi man. Kontan wi, kontan. Nou menm tou wi. Antouka enjoy nou non. Oh. Eh. Jan, genlè m bliye bous mwen pou yo wi menn. Sa k pase w la? Bous mwen ap chèche m pa wè non aba. Bous ou ap chèche ou pa wè l? Ou bon wi menn. Sa gen, sa gen, sa gen. Monchè bòs la e bous la m te vin avè l la. Depi lakay la ou te deja di m pou m vin avè ou pa t ap vin ak bous ou, m te deja konnen sa. M pa vin fè okenn aksyon la menn. Genlè lakay la. Sa n gen? Sa n gen? Nou fin, nou deja fin manje, pa gen lajan pou peye. Di m pase. Misye di n ap vin manje, nou konnen misye gen kòb nan pòch li. Di m, ti mesye, nou pa gen bay tèt nou pwoblèm. M sou tab la avè nou, ke n te bliye bous nou, ke n te gen bous nou, bon mwen m reskonsab tab la. Ah, respekte. Ok, nou mèt fè yo voye bil nou an sou pa m nan, m ap peye pou l, ok? Pa bay tèt nou pwoblèm. Mèsi, men, mèsi. E sa fè, si pa gon patwon nan bouk la la, frè m, on nèg mele. Ebyen, antouka, mesye, m kite nou la, paske nou konnen m te gentan fin manje. M ap wè avè l, m ap tcheke l mesye. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mèsi, Ebyen, Se pa Nora sa? Bonsoir, belle. Oh, salut Evens. Ou bliye m? Comment vas-tu? Mwen byen. Kote w ap al la? Ou al depo la? M al depoze w. An palan de sa Evens, kòman Sajin ye? Sajin? Sajin pa pli mal non. Li trè byen, m kite l lakay la. Gade non, yon bèl timoun tankouw pou mennaj ou kite w ap mache nan lari a pou kò w. Kòman ou pa gen mennaj? Mennaj? Ah! M pa janm sa bagay sa yo, epi m fon ti poze. Fon poze? Yon bèl ti bebe tankouw pou yon gason ap fè w soufri. A monchè, valè w li pa konnen. Ah Evens, ban m tèt mwen. Kòmsi si se te ou menm ou t ap fè plis. Ou kwè nou menm gason e konsa nou ye deyò a, se pase pran m m a pase chache w. Nou tout gen menm pawòl nan anba bouch nou. Ah, monchè, jodi a se yon jou m te dispoze m pou m te chache konn kote w rete. Paske depi m fin rankontre avè w la, lèswa lè m al kouche, m ap mande kibò m pral wè w ankò pou m pale avè w. Epi sa k plis enpòtan an, Sajin pa t menm pran nimewo telefòn ou yon lè m ta ba w youn. Ah! Gade non, kòman w pral nan fèt medam yo? Ou pa, ou gon fi k ap dòmi avè w chak swa dèyè do w. Epi w ap panse avè m sèlman. E fi k dèyè do w la, sa w fè avè l menm? Di m si w pral nan fèt medam yo pou m konnen, m ta renmen rankontre avè w ankò. M poko konn si m prale. E vre? Antouka fò w vini paske m bezwen w pou m ka pale. Sajin p ap nan fèt la, ou bezwen n al fè spak nan fèt la? P ap gen spak. M pa kwè Sajin ap nan fèt la, oke? Ebyen antoulèka, kòm ou di m, m ap fè yon jan pou nou wè nan fèt la kanmenm. Ebyen oke, m ap tann ou. Ebyen dakò, mèsi. Ebyen si m rive wi. E la w prale? Ya. Ebyen oke, m ap tou depoze w. Oke. Antouka, m ap mete w la paske m byen kontan wè w. Depi Sajin te fin kwaze avè w la, m pa janm rankontre w ankò. Ebyen oke. M kontan wi. Oke love. Pitit, ou pa wè valè veso sal ou kite anndan kay la pou moun lave? Ebyen, bòpè w la k manje anpil konsa, pitit. Ou deja konnen. Pitit, jan m wè mesye sa, m sispèk li manje di, li bwè di, e jan m wè l la genlè l fè bagay di a manman m. Ebyen, mesye sa se yon prens di l pran. M pa konprann menm. Ebyen, genlè se sa k fè manman w renmen l konsa, pitit. Pitit, e m pa konprann ni, le moman kounye a la m wè l gon sèl stil, Se mete zanno nan zòrèy, se mete linèt nan zye, li genlè vle tounen tinedjè anndan kay la. Ebyen manman w fin mete l sou moun, kounya l depase manman w. Genlè sa, e pa gen moun landjèz pase l non. Tout jounen ap pote koze anndan kay la pou manman m wi. Fò l bay landjèz, se la pou l jwenn lajan, pou l met nan pòch li, pou l al flannen, pou l al file jèn ti medam yo. Moun sa yo, m pa konn kote manman m jwenn avè l non. Kounya sa pou fè se yon fanm pou chèche pou di manman w wè l ap pale a yon fanm epi pou manman w ka kite l. E pa sa non, m pral chache yon lòt nèg pou manman m menm, m ap fè l kite kay la. Jan mesye sa fè bagay di a manman sa, ou panse manman w ap ka kite l? E pa manti non, genlè manman m byen renmen mesye a. Oh pitit. Bwa di sa yo manman w ap ranmase yo. Oh, m ap fè l kite kanmenm. Moun sa yo renmen jèn ti gason k ap bay bagay la dyanm. Ah ah, kite manman repo tande. Frekan. Waw! E pitit kote w pral achte rad ou pou fèt sa menm? Ou konnen pitit, m ap tcheke Marilou. N a chache yon jan kanmenm pou n al nan fèt sa. Pitit ou, fò w vin nan fèt la kanmenm. M ap vin chèche w, lè fini m ap mennen w tounen. Enben oke, m ap mete, m ap ranje m yon lòt jan, n ap soti la yon jan, epi lè n ap retounen, n ap retounen yon lòt jan pou moun yo pa konn anyen. John bouda chire w la ap la. Ah, ou renmen John bouda chire m, genlè w renmen l tou ou menm, paske m sispèk ou jalou. Kote m ap pral a John sa? Kokorat sa? Tout jounen w ap pale de li. Nadia! Nadia! Wi papi! Èske w sonje chemiz m konn met ak pantalon sa a? Kòman m fè konnen kote l ye? Kòman w fè konnen Nadia? Se pa moun kay la w ye? Oh, kòman m fè konnen kote l ye? Gad anndan chanm nan. Kisa sa vle di Nadia? Chache chemiz lan pou mwen cheri. Ah. Ah ou pa menm chache l menm. Bon m sot fouye tout kay la m pa jwenn chemiz lan. Florence k ap ba w pwoblèm. Depi Florence la se yon pakèt de zen, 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 zen. M gen pwoblèm nan kay isi. Lòt semèn menm pale m p ap ka pale nan kay la menm. Men chemiz lan wi, sou pandye an te ye, ou pa menm chache l menm. Nadia. Kisa? Eta chemiz lan sa w pote ban m? Kisa l gen? Ou pa wè jan chemiz chifonnen? Yon chemiz lè m mete, tout moun nan lari a konnen se Simon m ye. Nadia, ou wè chemiz sa? M pa bezwen l. Ou tande sa m di w la? M pa bezwen l. Non, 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 mèt kite l. M ap pral avè l. Lè manman w vini, l a gentan konnen. Silvouplè. Bon, nan ki pwoblèm li anndan kay sa avè mesye a? Lè jan di mesye sa m pa renmen. Nou la medam. Oh, bonswa manmi, kòman w ye? Kòman nou ye la? Nou pa pi mal non. Mwa. Sa w pote? Pa m tifi. Mwen la wi. Sa w pote pou mwen? Sa m pote? Ki kote m ta ale? Se kote yon moun ta ale mwen la wi. Depi maten m pase wè w la wi. Dakò ti zanmi m pa ka ret anndan kay la tout jounen pitit. Fò m mache. Ok. Sa se m ap di w. Sa gen. Ou nan pwoblèm. An, pou chemiz la? Ou deja konn poukisa? Li pati deja. Oh, misye anndan an, se depale l pa pale anpil pou mach sou chemiz li fè sanble Simon an. M pral fè l poze. Enben, al pran bwa di w. Sa genyen? Sa genyen? Pou dat m ba w pase chemiz la. Ah cheri, ah cheri, fò poze poze. Sa chemiz la genyen? Sa sa vle di? Bon, ok, ok, ok. Sot ou pa pase chemiz lan? Pe la. Kòman pe la? Cheri, e pa sèl sa w genyen, vini m al pran lòt chemiz. Non, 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 non. Vini m al pran lòt chemiz pou mete sa genyen. Men medam yo la wi. Men fin fè medam sa yo ap ri nou la. Antre, antre, antre. Mon amour, m ta renmen al montre w chanm mwen pandan matant mwen sòti an. Oh John, m pa ta renmen nan pwoblèm a matant ou, humm, pa nan bagay konsa. Ou pap gen pwoblèm mon amour, n ap gentan gade l, sa pa anyen. Non John, e si matant ou vini kounye a sa w ap di? Sa pa anyen, yon chanm m ap montre w mon amour. Ok, sèlman m pa vle nan pwoblèm. Ann ale mon amour. Se sa w te vin fè lakay mwen an la? Se sa k fè w te di m ou t ap vin prezante m ti dam nan la. Se sa w te bezwen fè anndan kay mwen an, John? Matant, ou pa bezwen pale de sa. John, ou mèt tou soti. M pa aksepte bagay sa yo menm. Sorry, matant. Sorry, matant. Sorry. On granmoun tankou m pou se lakay la la pou ta vin fè bagay sa yo, John. Matant, ou pa bezwen ap fè bri pou lòt moun tande sou katye a, matant. Bon, se pou dat m konnen m kite lavi bagay sa. John, mete w deyò, John. M pa aksepte bagay konsa. John, mete w deyò anndan kay mwen. Pran yon John bouke. Cheri, ou pa bezwen fè bri konsa. John deyò. Pran ni fanm ou an, ni ou deyò anndan kay. Matant, ou pa bezwen goumen matant. E pa se goumen ou vle goumen matant. Matant, se pa sa ou panse a matant. Matant pa gen anyen matant. Ni ou ni fanm ou an deyò John. Mete w John deyò. Matant, poko matant, poko matant. Pa fè bri pou moun tande. John deyò lakay mwen. John deyò. Matant, epi w ap ban m kou tou matant. John deyò. Pa fè bri matant. Deyò, deyò ak tout fanm ou an. Deyò. Deyò, mete nou deyò mwen. Mete nou deyò mwen. Mete nou deyò. Mezanmi gad sa John vin fè anndan vye chanm mwen an sou kabann mwen an. M pa konn kòman pitit sa sa parèt sou moun yo, de moun ap karese. Yon timoun m konnen m gen anndan kay. Anwo kabann mwen an. Bolo frekan twòp, m pral fè misye poupou sou li. Kiyès sa? Mesye, m antrave, sa m pa di mèt kay la jodi a mesye, menm kòb kay la m pa gen non. Mesye, mèt kay la m gen la, mèt kay la m pa gen lajan non. Ah, bon, nou sezi la mesye. Ah, monchè. E la mesye 70 pa san la. Monchè, anraje monchè, mwen konnen mèt kay la vin dèyè lajan wi man. Ah, monchè. Pa fè nèg sezi non. Konsa menm ou konnen bagay yo pa fè sou anyen monchè. Bolo men sa w ap fè la men? Monchè final la m ap gade la men. E se pa avè Roland la m ap gade ou vin fè m sezi la menm kè m ou te ka fè rete la menm. Gade final. Bon pandan m ap gade final la la nèg m grangou pa manje menn. Monchè apèn m sot pran bagay la menn. M sot fè yon diri kole avè pwa la frè m. Avè yon bon steak avè la frè m. M fin manje m pa konn si w t ap vini. Mesye. M kwè yo di depi yon moun se bouch yo kay rido yon moun menn depi yap separe manje Mesye, lap vini la. mesye, menm si se lakay nou men mesye kitem gade match la nou pale twòp la mesye. Ah monchè, yon bagay map di a misye menn. Yo dim depi w siye bouch ou nan rido kay moun menn depi manje ap separe wap vini alè menn. Ebyen, on visye w ye monchè. E pa pou jan fè non papa, siye bouch ou nan rido kay moun, sa e bagay visye li ye menn. Pa fè yon nèg wont monchè. Avèm la mwen patnèw. Ou siye ou siye bouch ou lakay mwen ok. Men nenpòt lòt kote pa siye bouch Mesye sa nou vle? Nou vle m ale mesye? Nou vle m ale oubyen rete? Mwen rele visye jodi a menn. Lòt fwa lè m pa jwenn manje sa pap bon mwen akò non. Gade yon koze mesye. Pou nèg vin lakay yon nèg pou vle bat li pou manje. Bondye mèt ou konnen chen anraje menn. Bon men manje a sou tab la. Ba nèg la manje a non pou li sispann pale nan zòrèy moun la. E mwen pita sa m pral pran. Ah monchè Bolo. Jan misye djòlè, misye di gen fanm, ay manje la ka fanm ou. An pa ta m pa fanm ou, m pa ka fè manje pou. Si w parèt se te moman manje a t ap separe, ou poze. Misye gentan, misye gentan degaje l. Li menm li fè soti l. Men m pa ka fè anyen pou ankò. Sa k genyen an non monchè. Lòt jou ou konn konbe kòb li bay nan dominikèn yo lòt jou la? Kite l non. Ou konn konbe kòb? Tout lajan nan panyòl li ba li an. An ben ok. M konnen w pa t konnen. Non. Aprè sa vin plen grangou la. Paske se espwa, espwa siye bouch la li gen wi. Li konnen siye bouch li li pap pa jwenn lè l vini. Polo pe la polo polo. Bòs! Polo se zanmi m li ye. Lè w ap pale rete, rete deyò nan konvèsasyon sa. Men ba yo se men ale men vini pou ki fèt dire. Pou ki fè zanmi m dire. Mesye, an palan de sa, m te wè rès espageti la depi lòt jou. M pa janm wè rès espageti. Ou te vini la pandan m pa la menm. Bous mwen wè la. Ou te ou te vini la pandan m pa la. M te wè rès espageti nan frijidè a m pa te janm wè non menn. Patnè w la e frekan li ye menn. M pap vini la ankò menn. Bon, kite koze mwen pawòl menn. Ou pa wè John menn? Monchè, e news ap vin ba w la a pa. Ki news ou vin ban mwen an? Oh oh! John, se John avè Nadia menm, sa yo damou tankou de ti pijon ya pa. M ap mande w pou John men se yon lòt pawòl ou pran de John avè Nadia. John ak Nadia bolo, sa pa moun an vi damou menn. Damn! Antouka, si si John avè Nadia rete, Nadia ap gen yon bon mari menn. Pase pwoblèm ki genyen menm, pase menm si John pap travay vrèman men John se yon bon nèg li ye. Bolo, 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 bolo. Fè lòj pou tèt ou pito tande menn. Antouka menn, afè match sa banm bay vag menn. Met rad sou ou menn, ann soti deyò a non apa. Yeah, Bondye fè w konnen bout a misye. Li pa gen poul men li manje ze pase moun ki gen poul. Se sèl nan sa w konnen l bon. Veye moun k ap monte chodyè. Nou deja abitye avè misye frè m. Nou reziyen nou. Nou ka pran sa non papa. Oh bon, bon 5 dola la. Banm sa bay menn. Alright, ou mèt ale. Gade, gade, ou pa nan monchè. E pa m pa m pa m chan, pa jwe non monchè. Monchè m te byen bezwen yon 6 pak deyò a la menn. Epi bon konnen se ansanm nou ye monchè. Akoz de mwen mnchè e zanmi w li ye tou. Pou sa nan m di nou pa ranmase grapyay yo. Lè nou bezwen al wè yo menm kòb taksi nou pa gen. Menm si gen move mès vre men. Menm kòb taksi nou pa gen. Chaje mache ranmase grapyay. Monchè. Ou wè pandan banm sa la. Pandan banm sa la. Demen si Dye vle. On ti pi bonè ke sa pase tcheke m ap ba w milyon. M abitye fè sa deja monchè, m pa janm. Gade, pa bliye, fèmen televizyon an, frè m. Pase bil kouran an sot monte. Bon, m ap gade match mwen, ou di m fèmen televizyon. Bil kouran sot monte, sot monte mwa pase. Ok, remèt mwen kòb la. Remèt mwen kòb mwen, ban m ale. Lajan w bezwen. M pa ka rive an Afrik, men m ba w kòb, monchè, pou m gade televizyon. M ba w kòb pou m gade televizyon. Kite m gade televizyon. Ou mèt ale. Sa yo, sèl sa yo fè, pale, pale, pale. Tout jounen nan Dominikèn. Ok, m a wè pa 100 nou. Bonswa, kòman nou ye la? Bonswa manman. Bonswa Tachou, kòman w ye cheri? Byen. Kòman w ye la John? M pa pli mal non matant. E ou menm matant? Ebyen mwen la wi, yon tèt fè mal mwen gen k ap tiye m depi maten. Ebyen matant, chalè a ki konsa matant. Sa w fè pou sa? M al pran konprime pou ou matant. Ah, m pa santi m te ka bwè konprime non John. Kounye a, genlè m pral benyen m al kouche pito. Ebyen pa gen pwoblèm matant. Ou wè mesye a te vin ranje dlo cho a? Wi, gen dlo cho, gen dlo frèt matant, tout bagay anfòm wi anndan. Ebyen ok, m antre. Ok matant. Natacha, Wi. M pa konprann kòman matant vini avè m nan kay la non, tant Julie vin chanje avè m serye. Genlè kounye a la w ap bay manti sou mwen. Oh John, pa di sa, m pa t ap janm fè sa. Lè m bezwen ti kòb mwen w ban mwen, ti sirèt mwen, m pa t ap janm fè yon bagay konsa John. Ah, si w ap fè manti sou mwen papa, lè w bezwen dola w m p ap ba w li. Oh. Paske m wè vrèman tant Julie chanje avè m, l ap pale m menm pou mete m deyò. Deyò? M p ap kite manman m fè yon bagay konsa, si l ta mete w deyò la, kote m pral jwenn ti dola m? E si l fè m sa, kisa w ap fè? Deyò? L ap tou mete m deyò tou? Manti. Oh, jan m renmen w sa, hey! Matant manman m ap tou mete m deyò tou. Si mete m deyò, ou prale tou? Pa soti. Hey! Kote m pral jwenn ti kòb yo? Tout bon, tout bon? Oh! M ta renmen wè bagay sa. Wi, m ap soti, l ap ret la pou kò l. Ah, m pa kache di w, jan m wè tant Julie ye la nan moman la, bagay yo di m mwen wi. Antouka, wi. M ap ba w ti kòb paske jan m wè w kanpe avè m la, papa, bagay yo serye. Kot kòb la? Poko. Rete. Gen lòt nan pòch pantalon m Natacha. Ou gentan pa jwenn kòb la, ou menm sa? Ah Natacha. Gen lòt te foure ou te pran kòb la. Non, m pa konn kote ou te met pantalon ou menm sa. Ou t ale nan pòch pantalon Natacha. Non, m pa ale. Ou pa t ale? Non. Antouka demen se m ap ba w Natacha. Ebyen ok. Depi matant mete m deyò ou prale tou? Wi. Wouch kouzin m avè w nèt. Mwen kouzin. Antouka, ann nou gad ti fim sa tande Natacha. Ti fim sa byen enteresan la papa. Byen bèl vre wi. Gade ti fim sa papa. Woy Natacha bagay yo kritik pitit. Natacha, kote w te mete krèm nan pou mwen? W ap jwenn li anndan wi manmi. Ok pitit mwen, mèsi. Wi ok. Oh, wi, sa k ap fèt la? Sa la John, sa ap di la menn. Polo. A yo poze nan men w, John. Ah, bon sa monchè. Nou te konnen n t ap vin la, mesye, nou kite chèz sa la. Ah, fò nou konnen kanmenm, fò nou gon patnè ki vin join nou la menn. Fritz, m pa konprann ou menm non, Fritz. Mesye, gad jan Fritz ye, mesye. Nou konnen m antrave, mesye. Kòman sa? M antrave, m di w. Ou Fritz, ou ta, ou ta wè sa, ou toujou lwen menn. Depi w wè sa, monchè, fanm lan gwòs. Men Fritz, ba nèg la bouch li non menn. Se lè pou pran ton granmoun ou menn. Nèg la poko menm pale ou gentan pran yon lòt paj. Imajine w, kounye a nan moman sa la, se sa w ta renmen mwen menn, jan bagay yo di la. Ou ta renmen fanm nan gwòs. Men John, e pa mwen k ap renmen l pou ou non menn. Depi se sa k prezante. Nou pap ka fè anyen de li non anba. Men poukisa avè bagay sa yo vini, Fritz? Bon, imajine w menn, nèg ap zoukouta toutan, toutan. Si sa rive, sa rive monchè. Wi men, e pa sa nèg la ta swete menn. Se matant mwen k ap ogmante sou pwoblèm mwen yo menn. Matant mwen kounye a menn, depi m antre, se joure, pale anpil. Depi fè sizè fò m ta kouche. Ou konprann? E ou konnen kòman granmoun yo ye. Vire tounen, se yon pakèt pale anpil. Sa vle di ou konnen ke kounye a tifi chanm li. Depi fè sizè fò m dòmi mwen menm. Ey, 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 kanpe la mesye. Kiyès ki granmoun nan? Eh, matant ou? Sa w genyen? Bon, w konnen matant mwen menm w ap pale de matant mwen. Sa w genyen? Ki pwoblèm ou? Non bolo monchè, genlè misye malad menn. Matant misye ka pran valè kanpe toujou wi menn. Bon si m ta wè ti granmoun sa menn, e de kanpe m t ap bay. Non, m konnen sa, paske ou se yon nèg ou jwe timoun, ou jwe granmoun, ou jwe jèn. Matant mwen chak tan m antre kounye a w konn sa l di m? M p ap vin diminye nan ti tan Bondye voye l fè a. Se pou li fè tout ti tan l lan, m p ap vin fè tansyon moute l la pou m diminye nan laj li. Pou li fè tout tan l lan. Se pi gwo pwoblèm m gen kounye a la menm. E si li fon move san vre tansyon monte li mouri bagay yo ap pi di pou ou menm. Deyò a nèg yo ap fon pil vye zak. Se matant li ap veye sou li paske misye pa gen manman. Se tou nòmal. Se li ki ranplase manman misye. E ta renmen wè on avni pou misye. Tande Polo, mwen menm, nan tout sa misye ap di ou konn ki nèg Fritz ye deja, m pa pral nan pale anpil ansanm avèk. Ou gen 100 batay tande. Ou gen 100 batay Fritz. Mesye m kite nou m al fè wout mwen papa. Well, anyway, kouraj man. Mwen ak Apollo n ap kontribye pou nou voye w nan pè. Ah monchè, m ap tcheke pou ou menn. Ok pè. Se konsa w ye menn. Ok pè. Bonswa madam. Bonswa madam. Se kote w wi m vini la. M vin konnen kisa nou fè pou pitit mwen an. Paske John lakay mwen, m pa ka wè John. John pa vin lakay mwen lè swa, John se minwi inè di maten l ap rantre. M pa konnen si se pitit ou an k pran lespri pitit mwen an. Kisa w fè pou pitit mwen an? Èske se majik ou fè pou pitit mwen an? Si e majik m fè pou pitit ou a, Wi. majik menm m fè pou li. Ki kote w la? Ki kote m bezwen pitit mwen an? Lakay mwen w vini madanm. Pitit mwen an m bezwen madanm. M bezwen pitit mwen an. M bezwen pitit mwen an. Ban m di w bagay. Bon pran l pran l nèt. Pran l pran l nèt. Pitit mwen. Pran l pran l nèt. M ap tiye pitit mwen. M ap tiye l. Fò w konnen dèyè mòn gen mòn. Dèyè mòn gen mòn. M ap tiye w. M ap tiye w m ap tiye pitit mwen. Dèyè lakay mwen. Fout mwen deyò ki kote sa? Ki kote sa? Ki kote m prale? Ki kote m prale? Ki kote m prale? Bon m pa di w anyen. M ap tounen vin sou ou. M ap tounen vin sou ou. Bann lougawou, se sa n ap mache fè? Lage ti chyèn nou yo nan lari a. M ap manje w, m ap manje pitit ou an. Bann bouzen. Pitit mwen an pran. Pitit mwen an pran, li pran, li pran pitit mwen an. Ou te bezwen l pou kouche w? Ou te bezwen l tou? E pou l pran pou l pran pitit mwen wi. Li byen tonbe cheri, li byen rive. Ou pa t konnen, ou pa t konnen li byen rive cheri. Kote l tonbe a, l tonbe la nèt, li p ap soti ankò. M pa t konnen si se konsa w te ye madanm. Fout ou deyò. Fout ou deyò. Bann chyen. Pale pitit ou a sispann mache fè chyen nan lari a. Manman sanwont. W ap vin kriye pou jèn. Fò w konnen dèyè mòn gen mòn. M ap jwenn avè w. Ou pa konnen fò l pa pran fanm. Ou bezwen l pou nonm. Vye bagay, zireyay, grapyay, sanzavèz. Sanzavèz la vin fè m fache la wi. Sans sans. Pitit, yon sanzavèz ki sot kote l soti la. E pa ti ranse l vin ranse avè m la non. Pou ti grimas li genyen m pa t menm vle l pou pitit mwen an non. Se pa t pou lakrent de Dye m t ap tou tiye l anndan lakou a la. Epi m rele polis vin pran l. Vakabòn fin wi, l ap kriye pou ti nonm nan. Li te met ti nonm nan deyò, li pa t konnen si ti nonm nan t ap travay kounye a. Ti nonm nan jwenn yon travay. Vye bagay, vye bagay sal, vye pwen vye bagay la wi. Ki vin devan pòt mwen ki vin ranse avè m wi. Ay m sabote l la m voye l deyò sa ou te vle m fè, ou konnen ki moun mwen ye deja cheri. Ou konnen, ou konnen, menm menm moun nan ou te konnen li k toujou la. Pa gen anyen k chanje. M pa tiye l la e pou Bondye ki fè m pa tiye l la. M ap tann ou, m ap tann ou, m ap tann ou pitit. Ba yo anpil se lakay la pou vini m ap tann ou babay. Wi alo Oh Florence franchman m konn se John kòman w ye la pitit? Wey ou konn se John. Sak pase menm? M byen e ou menm? Kounye a m vini la m pa wè kenn moun la m sèlman rele w. Anyway m ap tou di w mwa k ap rantre a se anivèsè m. M ap envite w bon fèt la se nan beach lan wi. Oh m byen regrèt sa pou ou paske m pap ka ale ou konn bout papa m deja. Enben ok pa gen pwoblèm. Ok babay. Ki koze sa menm? Ah ah bagay yo anpil wi. Ki koze sa? Vye madanm tande k rele matant John nan pa vin manke m dega la kote m chita. Sa John nan epa ti nèg nan li avèk Ti grapyay la ou konn nan pitit bagay m pa vle m pa vle l met pat li devan pòt lakay mwen. Li menm, ti fanm nan pran. Se li menm li vle. Tiye l rache l ba l John. Mwen menm, ti nonm nan e sou kè m sa t Bèl ti pitit sa. Pitit, ou konnen mizè m pase a tifi sa. Wi. Ou konnen sa m pran a tifi sa. Li ta te ka jwenn pi bon ke sa. Se John nan l vle. Madanm nan sot kote l soti l vin manke m dega la pitit kote w chita. Sa di w pitit? M fè tout jounen m ap travay, m ap pran ti repo la anba ti pye bwa. Se gade m gade m tande yon moun ap vin di m bonswa lè m reponn, lè m leve je m m wè se madanm nan. Oh madanm nan vin manke m dega l di m a John tou. Ou konnen m deja. M sabote manmzèl m voye l deyò la. M sabote l e m poko ap fin ak sa. E si papa tifi sa la? Ta koupe tèt manmzèl. Mari m pa la. Si mari m la l koupe tèt manmzèl la wi. Bondye k fè sa mari mesye a pa la pitit. Si mesye a la w antrave. Sa se frekan. Paske mesye a pa vle tande pale non ti nonm ki rele John nan menm anndan kay la. Oh men moun nan ap rele m. Li genlè gentan rive lakay la. Gade. Anben bon m di w non. Anben n ap demen si Dye vle lè m sot travay m ap pase. Ok. Salut. Pase bon apremidi. Ok ou menm tou. Demen, demen m ap pase. Ok. Bye bye. Ou pa tande nèg yo cho wi la. Pitit m tande wi. Anyway, manmi, yon ti konsèy m tap pote pou ou, pa koute sa moun deyò di. Ou sipoze swiv Nadia. Pase m byen a Nadia lontan, m pa kwè Nadia fè yon jan de bagay pou m pa konnen. Mwen pral swiv paske mwen menm tou m ta Nadia vyole konfyans mwen paske jan m fè Nadia konfyans li konnen tout ti koze m li konnen tout ti koze pa l tou se mwen k dwe konnen m pale l se mwen k zanmi l sa se li si li ta konnen moun li ta kite moun la yo konn afè l avan m. Men mesye a la e pa manti m ap fè non petèt mesye a ka vle w pa viv a pitit ou byen lè w mete l deyò epi li menm pou l ka jwi tout byen w yo anyway sa m t ap pote nan kay la. Men n ap eksize m wi, m pral ale. Nadia n al di m yon ti plim silvouplè. Veye 10 rat ou pa veye yon fi. Ou konn sa sa vle di byen? Degaje w. Enben cheri, jan w pale a la, ou pa fè m konfyans tou? Kòman m fè pa fè w konfyans lan cheri? Ou pa fè m konfyans. Se madanm mwen ye. Madanm mwen ye cheri. E m respekte w ou konnen m renmen w. Come on bebe. Antoulèka cheri, m pa apresye mo a menm. Come on bebe, n ap ranje sa, ou konnen. Ou konnen m toujou renmen w. Lè m pale a ou fè m fache paske lè m pale w de Nadia ou pa koute. Ou konprann? Ou konnen. Bagay sa w di la cheri, e bagay ou ta fè m fè gwo zafè wi. Nou pa ka nan bagay konsa cheri. Alò. Kisa, kisa rat, kisa k rat? Sa rat ka fè? Rat se yon bagay ou pa ka kontwole. Ou wè Nadia? Nadia pa pitit mwen. Men aprann konnen sa, se mwen k leve Nadia. Ban m di w yon bagay. Se pou ba sa. Wè sa w di m la, e bagay m ta fè gwo zen avè w la wi. Ou pa ka nan zen cheri. Dayè. Of course m ka nan zen avè w. Kòman w fè di m bagay sa? Bagay sa w repete la bagay pou repete deyò lè w ap pale a yon lòt fi. Se pa bagay pou repete nan figi m. Ou bagay pou. Pito moun siveye yon barik sourit ou pa siveye yon fi. Ou wè nan bagay Nadia sa. Bon sa w di m nan la, kòman w fè repete m nan se pou w chita pou w pale avè m pa konn afè de renmen Nadia w ap pale la. Se premye nouvèl e nan bouch ou m tande. Se swa m kite kay la oubyen Nadia kite kay la. M p ap asèpte l. Alò w ap asepte sa moun ap di pou vin fè zen anndan kay la, pou vin mete divizyon, pou vin fè deblozay, pou vin kraze yon fwaye? Men lè gon bagay ki pase se nan lari m tande l, ou pa janm pale avè m. Epa w pa manje Nadia? M pa grangou ankò. Kòman w pa grangou a? Ou wè sa m ap pale w la? Li fache. Chak fwa m pale lakay la, li toujou boude. Mwen pa janm konprann sa k ap pase Nadia. Lè w pa manje manje, ou pral fè manje? M pa grangou, ou konnen m pa renmen diri ki gen sosis ladan l. E men w pral fè manje, m mande w si w pral fè manje? Non, mwen pa grangou. E sa w ap manje? Ou fache paske papa w pa la avè w la? M mèt kite tout sosis yo sou tab la pou mwen. Pa gen pwoblèm. Papa m li ye kounye a. Si l pa papa w, sa l ye pou ou? Ou wè sa m ap di w la? Depi a ki laj, depi a ki laj l ap okipe w? Mari w li ye. Depi a ki laj l ap okipe w? Kot papa w? Kounye a l bezwen chache papi l? Pa gen pwoblèm. Depi a ki laj se li menm, tout e de tout. Kot papa w? Lekòl, rad, manje. Pou rive nan laj sa la. Si l ap pale pou byen w, m p ap pran, m p ap asepte pou l pran sa moun deyò ap di, men si l ta kenbe w prèv a la men, m p ap ka di anyen. Pa vre? Ok, manmi. Ou konnen lafimen pa janm soti san dife, fè wòl ou. Sèl konsèy sa m ap ba ou. M gen twòp lontan m ap redi, m ap depanse lajan m, voye l lekòl, toupatou. Li bezwen al pati, li bezwen al nan vakans se mwen, m pa janm wè papa l. Men se sa m pa renmen avè w la a. Chak lè m pale w, ou pa janm koute. Se moun k ap vin di m, men aktyèlman la yo sot fin pale m vin manje la m ap pale ak w ou pa koute. Antouka, bon menm manje a m p ap fin manje ankò, m deplase m kite kay la pou w ak Nadia. Ba yo twòp mwen ba yo twòp. Antoulèka piti, nan laj ke w ye la, m ta swete pou reflechi, pou konprann sa k ap fèt la. Kounye a Nadia, ou wè tout sa m ap pran pou ou? Mesye a sot nan lari al tande pawòl, li vin di m, m ap pale avè l, m wè si m te ka kalme l, epi se gwo repons w ap ba li. Se gwo repons w ap ba li. Si e te papa w, e konsa w t ap pale avè l? Men se paske l pa papa m ki fè l ap fè tout manti sa yo sou mwen. Paske l Kote l jwenn koze sa yo? Men e veye l ap veye pou ou. Men tout jounen lè m. Pitit, ou pa wè valè veso sal ou kite anndan kay la pou moun lave. E vye bòpè w la k manje anpil konsa pitit. Ou deja konnen. Pitit, jan m wè mesye sa, m sispèk li manje di, li bwè di, e jan m wè l la genlè l fè bagay di a manman m. Enben mesye sa se yon premye di l pran. M pa konprann menm. Enben genlè se sa k fè manman w renmen l konsa pitit. Pitit, e m pa konprann li. Le moman kounye a la m wè l gon sèl stil, se mete zanno nan zòrèy, se mete linèt nan zye, li genlè vle tounen tinedjè anndan kay la. Ebyen manman w fin mete l sou moun, kounye a l depase manman w. Genlè sa, e pa gen moun landjèz pase m non. Tout jounen ap pote koze anndan kay la pou manman m. Fò l bay landjèz, se la pou l jwenn lajan, pou l met nan pòch li, pou l al pou l al file jèn ti medam yo. Sa yo, m pa konn kote manman m jwenn avè l non. Kounye a sa pou fè se yon fanm pou chèche pou di manman w wè l ap pale a yon fanm epi pou manman w ka kite l. E pa sa non, m pral chache yon lòt nèg pou manman m menm, m ap fè l kite kay la. Jan mesye sa fè bagay di a manman sa, ou panse manman w ap ka kite l? E pa manti non, genlè manman m byen renmen mesye a. Oh pitit. Bwa di sa yo manman w ap ranmase yo. Oh, m ap fè l kite kanmenm. Moun sa yo renmen jèn ti gason k ap bay bagay la dyanm. Ah ah, kite manman repo tande. Frekan. Waw! Eh pitit, kote w pral achte rad ou pou fèt sa menm? Ou konnen pitit, m ap tcheke Marilou. Al chache yon jan kanmenm pou n al nan fèt sa. Pitit ou, fò w vin nan fèt la kanmenm. M ap vin chèche w, lè fini m ap mennen w tounen. Enben oke, m ap mete, m ap ranje m yon lòt jan, n ap soti la yon jan, epi lè n ap retounen, n ap retounen yon lòt jan pou moun yo pa konn anyen. John bouda chire w la ap la. Ah, ou renmen John bouda chire m, genlè w renmen l tou ou menm, paske m sispèk ou jalou. Kote m ap pral a John sa? Kokorat sa? Tout jounen w ap pale de li. Nadia! Nadia! Wi, papi! Èske w sonje chemiz m konn met ak pantalon sa a? Kòman m fè konnen kote l ye? Kòman w fè konnen, Nadia? Se pa moun kay la w ye? Oh, kòman m fè konnen kote l ye? Gade anndan chanm nan. Kisa sa vle di, Nadia? Chache chemiz lan pou mwen, cheri. Ah. Ah, ou pa menm chache l menm. Bon, m sot fouye tout kay la, m pa jwenn chemiz lan. Florence k ap ba w pwoblèm. Depi Florence la, se yon pakèt de zen, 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 zen. M gen pwoblèm nan kay isi. Lòt semèn menm pale m pap ka pale nan kay la menm. Men chemiz lan wi, sou pande an te ye ou pa menm chache l menm. Nadia. Kisa? Eta chemiz lan sa w pote ban m? Kisa l gen? Ou pa wè jan chemiz chifonnen? Yon chemiz lè m mete, tout moun nan lari a konnen se Simo m ye. Nadia, ou wè chemiz sa? M pa bezwen l. Ou tande sa m di w la? M pa bezwen l. Non, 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 mèt kite l. M ap pral avè l. Lè manman w vini, l a gentan konnen. Souple. Bon, nan ki pwoblèm li anndan kay sa avè mesye a? Lè jan di mesye sa, m pa renmen. Nou la, medam. Oh, bonswa manmi, kòman w ye? Kòman nou ye la? Nou pa pi mal non. Mwa. Sa w pote? Pa m ba w tifi. Mwen la wi. Sa w pote pou mwen? Sa m pote? Ki kote m ta ale? Se kote yon moun ta ale devan la wi. Depi maten m pase wè w la wi. M ta ale konti sa m pa ka ret anndan kay la tout jounen pitit. Fò m men mache. Ok. Sa m ap di w? Sa gen? Ou nan pwoblèm. An, pou chemiz la? Ou deja konn poukisa? Li pati deja. Oh, misye anndan an, se de pale l pa pale anpil pou mach sou chemiz li fè sanble Simon an. M pral fè l poze. Anben, al pran bwa di w. Sa gen? Sa gen? Pou dat m ba w pase chemiz la? Ah cheri, ah cheri, fò poze, poze. Sa chemiz la genyen? Sa sa vle di? Bon, Ok, ok, ok. Ou sòti ou pa pase chemiz lan? Pe la. Kòman pe la? Cheri, e pa sèl sa w genyen, vini m al pran lòt chemiz. Non, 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 non. Vini m al pran lòt chemiz pou mete sa w genyen la. Men medam yo la wi. Men fin fè medam sa yo ap ri nou la. Antre, antre, antre. Mon amour, m ta renmen al montre w chanm mwen pandan matant mwen sòti an. Oh John, m pa ta renmen nan pwoblèm a matant ou, m pa nan bagay konsa. Ou pap gen pwoblèm mon amour, l ap gentan gade l, sa pa anyen. Non John, e si matant ou vini kounye a sa w ap di? Sa pa anyen, yon chanm m ap montre w mon amour. Ok, sèlman m pa vle nan pwoblèm. Ann ale mon amour. Se sa w te vin fè lakay mwen an la? Se sa k fè w te di m ou t ap vin prezante m ti dam nan la. Se sa w te bezwen fè anndan kay mwen an, John? Matant, ou pa bezwen pale de sa. John, ou mèt tou soti. M pa aksepte bagay sa yo menm. Sorry, matant, sorry. On granmoun tankou m pou se lakay la la pou ta vin fè bagay sa yo, John. Matant, ou pa bezwen ap fè bri pou lòt moun tande sou katye a, matant. Bon, se pou dat m konnen m kite lavi bagay sa. John, mete w deyò, John. M pa aksepte bagay konsa. John, mete w deyò anndan kay mwen an, John, m bouke. Cheri, ou pa bezwen ap fè bri konsa. John, deyò. Ban m prezante nou zanmi m Evens. Evens, se Frit, se Polo. Misye toujou gen bòs ide avè l. Anchante wi man. Kontan wi, kontan. Nou menm tou wi. Antouka enjoy nou non. Eh John, genlè m bliye bous mwen vre wi man. Sa k pase w la? Bous mwen ap chèche m bagay non aba. Bous ou ap chèche ou pa wè l? Ou bon wi man. Sa gen, sa gen, sa gen. Monchè bòs la e bous lan m te vin avè l la. Depi lakay la ou te deja di m pou m vin avè ou pa t ap vin ak bous ou, m te deja konnen sa. M pa vin fè okenn aksyon la menm. Genlè lakay la. Sa n gen? Sa n gen? Nou fin, nou deja fin manje, pa gen lajan pou peye. Di m pase. Misye di n ap vin manje, nou konnen misye gen kòb. Di m, ti mesye, nou pa gen bay tèt nou pwoblèm. M sou tab la avè nou, ke n te bliye bous nou, ke n te gen bous nou, bon mwen m responsab tab la. Ah, respekte. Ok, nou mèt fè yo voye bil nou an sou pa m nan, m ap peye pou l, ok? Pa bay tèt nou pwoblèm. Mèsi, man, mèsi. E sa fè, si pa gon patwon nan bouk la la, frè m, on nèg mele. Ebyen antouka mesye m kite nou la paske nou konnen m te gentan fin manje. M ap wè avè nou, m ap tcheke nou sou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mèsi, big boss. Se pa Laura sa? Bonsoir Laura. Oh, salut Evans. Ou bliye m? Comment vas-tu? Mwen byen. Kote w ap al la? Kote w ap al la? Gade foto. An palan de sa Evens, kòman Sajin ye? Sajin? Sajin pa pi mal non. Li trè byen, m kite l lakay la. Gade non, Yon bèl timoun tankou w pou mennaj ou kite w ap mache nan lari a pou kò w. Kòman w pa gen mennaj? Mennaj, ah. M pa gen chans ak bagay sa yo. Epi m fon ti poze. Fon poze. Yon bèl ti bebe tankou w pou yon gason ap fè w soufri. A monchè, valè w li pa konnen. Ah, Evens, ban m tèt mwen. Kòmsi si se te ou menm ou t ap fè plis. Ou kwè nou menm gason e konsa nou ye deyò a, se pase pran m pa pase chache w. Nou tout gen menm pawòl nan anba bouch nou. Ah, monchè, jodi a se yon jou m te dispoze m pou m te chache konn kote w rete. Paske depi m fin rankontre avè w la, lèswa lè m al kouche, m ap mande kibò m pral wè w ankò pou m pale avè w. Epi sa k plis enpòtan an, Sajin pa t menm pran nimewo telefòn ou yon lè m ta ba w youn. Ah. Gade non, kòman w pral nan fèt medam yo? Ou pa, ou gon fi k ap dòmi avè w chak swa dèyè do w, epi w ap panse avè m sèlman. E fi k dèyè do w la, sa w fè avè l menm? Di m si w pral nan fèt medam yo pou m konnen m ta renmen rankontre avè w ankò. M pa konn si m prale. E vre? Antouka fò w vini paske m bezwen w pou m ka pale. Sajin p ap nan fèt la, ou bezwen n al fè spak nan fèt la? P ap gen spak. M pa kwè Sajin ap nan fèt la, ok? Ebyen antoulèka, kòm ou di m, m ap fè yon jan pou nou wè nan fèt la kanmenm. Ebyen ok, m ap tann ou. Ebyen dakò, mèsi. Ebyen si m rive wi. E la w prale? Ya. Ebyen ok, m ap tou depoze w. Ok. Antouka, m ap mete w la paske m byen kontan wè w. Depi Sajin te fin kwaze avè w la, m pa janm rankontre w ankò. Ebyen ok. M kontan wi. Ok love. Bon, ni fanm ou an, ni ou de anndan kay la. Matant, ou pa bezwen nan goumen matant. E pa se goumen ou vle goumen matant. Matant pa gen anyen matant. Ni ou ni fanm ou an deyò John, mete w John deyò Matant poko matant, poko matant, pa fè bri pou moun tande. John deyò lakay mwen an. John deyò. Matant, epi wap banm kou tou matant. John deyò. Pa fè bri matant. Deyò, deyò ak tout fanm ou an, deyò. Deyò, mete nou deyò mwen, mete nou deyò mwen, mete nou deyò. Mezanmi gad sa John vin fè anndan vye chanm mwen an, sou kabann mwen an. M pa konn kòman pitit sa sa parèt sou moun yo, de moun ap karese. Yon timoun m konnen m gen anndan kay. Anwo kabann mwen an. Bolo frekan twòp, m pral fè misye poupou sou li. Kiyès sa? Mesye m antrave sa m pa di mèt kay la jodi a mesye menm kòb kay la m pa gen non. Mesye mèt kay la m gen la mèt kay la m pa gen lajan non. Ah bon se isi la mesye. Ah monchè. E la mesye sa satisfaksyon la. Monchè ou anraje monchè mwen konnen mèt kay la vin dèyè lajan wi man. Ah monchè. Pa fè se konsa menm konnen bagay yo pa fè swen monchè. Bolo men sa wap fè la menn? Monchè final la map gade la menn. Espa avè Roland la map gade ou vin fèm sezi la menm kèm ou te ka fè rete la menn. Gade final. Bon pandan map gade final la la nèg m grangou pa gen manje menn. Monchè apèn m sot pran yon bagay la menn. M sot fè yon diri kole avè pwa la frèm. Avè yon bon steak avè la frèm. M fin manje m pa konn si w tap vini. Mesye. M kwè yo di depi yon moun se bouch yo kay rido yon moun menn depi yap separe manje Mesye. lap vini la. Mesye, menm se lakay nou m ye mesye kite m gade match la nou pale twòp la mesye. Ah monchè, yon bagay map di a misye menn. Yo di depi w siye bouch ou nan rido kay moun menn depi manje ap separe wap vini alè menn. Ebyen, on visye w ye monchè. E pa bagay pou janm fè non papa. Siye bouch ou nan rido kay moun. Sa e bagay visye li ye menn. Pa fè yon nèg wont monchè. Avèm la mwen patnè w. Ou siye ou siye bouch ou lakay mwen ok. Men nenpòt lòt kote pa siye Mesye sa nou vle? Nou vle m ale mesye? Nou vle m ale oubyen rete? Mwen rele visye jodi a menn. Lòt fwa lè m pa jwenn manje sa pap bon mwen ak ou non. Gade yon koze mesye. Pou nèg vin lakay yon nèg pou vle bat li pou manje. Bondye fè tou konnen chen anraje menn. Bon men manje a sou tab la. Ba nèg la manje a non pou li sispann pale nan zòrèy moun la. E mwen pita sa m pral pran. Jan misye djòlè, misye di gen fanm, ay manje la ka fanm ou. An pa m pa fanm ou, m pa ka fè manje pou. Si w parèt se te moman manje a t ap separe, ou poze. Misye gentan degaje l, li menm li fè soti l. Men m pa ka fè anyen pou ankò. Sa k genyen an non monchè. Lòt jou ou konn konbe kòb li bay nan dominiken yo lòt jou la? Kite non. Ou konn konbe kòb? Tout lajan nan panyòl li ba li an. Anben ok. M konnen w pa t konnen. Non. Aprè sa vin plen grangou la. Paske se espwa, espwa siye bouch la li gen wi. Li konnen siye bouch li li pap pa jwenn lè l vini. Polo, pe la Polo. Bòs! Polo se zanmi m li ye. Lè w ap pale rete, rete deyò nan konvèsasyon sa. Men ba yo se men ale men vini pou ki fèt dire. Pou ki fè zanmi. Afè m bagay konsa monchè. An palan de sa, m te wè rès espageti la depi lòt jou. M pa janm wè rès espageti. Ou te vini la pandan m pa la menm. Bous mwen wè la. Ou te vini la pandan m pa la? M te konn wè spaghetti nan frijidè a, m pa te janm wè non men. Patnè w la e frekan l ye men. M p ap vini la ankò men. Bon, kite kote mwen pa wè men. Ou pa wè John men? Monchè, se news ap vin ba w la a pa. Ki news ou vin ban m la? Oh oh! John, se John avè Nadia menm, sa yo damou tankou de ti pijon ya pa. M ap mande w pou John men se yon lòt pawòl ou pran de John avè Nadia. John ak Nadia bolo, sa pa moun anvi damou menm. Damn! Antouka, si John avè Nadia rete, Nadia ap gen yon bon mari menm. Pase pwoblèm ki genyen menm, pase menm si John p ap travay vrèman, men John se yon bon nèg li ye. Bolo, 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 bolo. Fè lòj pou tèt ou pito tande menn. Antouka menn, afè match sa menn, bay vag menn. Met rad sou ou menn, ann soti deyò a non apa. Yeah, Bondye fè w konnen bout a misye. Li pa gen poul men li manje ze pase moun ki gen poul. Se sèl nan sa w konnen l bon. Veye moun k ap monte chodyè. Nou deja abitye avè l misye frè m. Nou reziyen nou. Antouka pran sa non papa. Ò bon, bon 5 dola la. Banm bay li. Alright, ou mèt ale. Gade, gade, ou mèt ale monchè. E pa m pa pa misye anyen. Oh, pa jwe non monchè. Monchè m te byen bezwen yon six pack deyò a la menn. Epi bon, se ansanm nou ye monchè. Akoz de mwen misye se zanmi w li ye tou. Pou sa nan m di nou pa ranmase grapyay yo. Lè nou bezwen al wè yo menm kòb taksi nou pa gen. Menm si gen move mès vre men. Menm kòb taksi nou pa gen. Chaje mache ranmase grapyay. Ou wè pandan banm sa la. Pandan banm sa la. Demen si Dye vle. On ti pi bonè ke sa pase tcheke m ap ba w milyon. M abitye fè sa deja monchè m pa janm. Pa bliye fèmen televizyon an. Epi lap pale avèw toujou tande sa lap di e tout sa moun deyò ap di ou pa janm vin pale avèm pou mandem sa kap pase. Men m panse si te gon bagay se ou ta sipoze di m li. Nadia vin jwenn mwen. Nadia wi. Ah mesye Nou konnen se sèl tafya sa m ka bwè menn. Bon mesye m gon bagay m pral di nou la wi. Kisa w te vle di nou Fritz? Monchè, wè mwen menm Fritz kon jènjan, lè m prè pou m gen fanm, fanm m ap vle a, kòm se òdè m pral òdè l tou, ou konprann sa m di w la, fanm sa kon m gade l, M ap fè, m ap tou fè cheve m. Fritz monchè. Fritz, kisa w pral òdè a? Yon fanm? Yon fanm monchè. Non monchè, ou pral òdè yon soulye. Bon ou menm nan ou tonbe nan bwa wi. Ou pe ou se tankou se moun fou ou ye la tou wi. Ki pral òdè soulye. Ou pa di misye bay òdè yon pantouf. Ou pran touf li mete nan pye l. Ou di pa yon soulye. Non, non, pandan sa frekan. Misye blaze wi. Misye blaze anpil wi la. Misye frekan. Anben jere misye non. Arèt kite misye bay vag. Ebyen banm respè nou frèm. Ah monchè, e sak fè nou pap janm gen fanm lan. Nou pa jèn jan menm jan avèm. Mwen depi m pran fanm m tou fè cheve m. Bon mesye, ou wè m ap ri la a, paske m sanwont wi ki fè m ap ri la. Polo m toujou gen pwoblèm sa avè misye menn. Sa w genyen menn? Ou malad oubyen yo mete w deyò? Monchè, e pa youn nan bagay sa menm menm menm. Bon, Jerry nan pwoblèm, manman l mouri. Li te di manman l te malad. Genlè sa monchè. Mesye, Laura kite m. Laura kite w epi w ap batay ak tout pwoblèm sa menn. Laura mande m kòb pou l fè retouch, mwen di l mwen pa gen. Li di m lè m gen kòb, m a gen fanm. Anmweyy! Gade tenten mesye! Ou pa di manman Arona vouzan pou li menn. Antoulèka, kòm m gen relijyon kalbaronm lan la, m ap tou batize w ladan paske se sèl mwen ki te ladan. Wololoy, Fritz se sa m ap di w tout tan. Ou toujou ap pran bagay serye pou fè jwèt ou menm nèg sa. An jwèt? Ebyen mesye, m kite nou wi la. M ale, n a wè. Ebyen, bon kouraj frè m. Pa gen pwoblèm bro. Ebyen, kondoleyans vye frè m. Paske zafè fanm kite gason sa, on nèg pa di m sa pa lanmò non, Polo. Chè Fritz, m pap kache w nèg. Ou wè nan moman sa w ap viv la, si on nèg pa konn Bondye, fanm ap fè w fè anpil tenten. Sa misye ap di m la mesye? Bon pastè ki pastè pran kou menn, pa ta bay di w se nou ti VKM. VKM? Sa sa vle di? Oh, ou pa konn sa sa vle di? Vagabon k ap mache monchè. Sa w te konprann ou menm? Ou panse yon fanm ta bay pran nou pou moun serye? Ah monchè. Pandan w ap pale serye la menn, m gon grangou la apa. Kisa w vle m fè pou ou menn? Monchè m pa vle di w fè anyen pou mwen. Men gon restoran pa twò lwen la, ou konprann sa m di w la? M ap tou rantre ladan. Paske m pa gen bous mwen sou mwen, m ap tou itilize pa w la monchè. Ebyen, bous ou an se yon mèb li ye, ou kite li lakay menn? Ah, bon, non, mesye, ann ale, monchè. Nèg sa toujou razè, gade yon nèg mesye. Mesye. Sa ou pa chache djòb pou fè menm? Depi ou wè nou vin la, nou anfòm, nou poze. Nan moman an la, se endyen nan lavil la k ap bay sèvis. Nou satisfè? Ah, poze, nou poze. Manje te nan gou wi. Bon, nou poko vini non, men. N ap tann li. Restoran, jou m pa vini la, m ap tou mouri. Se Fason n ap bay peye manje a la menm. John la? John! Ah, men bòs an. Monchè, m ap tou, m ap tou al manje m nan lòt bra, monchè. Bòs an la menm. Kòman w fè, kòman w fè sispann konsa menm? Ah, sa k ap fèt la menm? Sa k ap fèt la menm? Ba yo. Ba yo poze menm. Ba yo. Ah, se bòs John, depi nou wè monchè ou konnen. Nou tou sove. E sa k ap pase w, Fred? Sa k gen la konsa? Monchè John m pa ka kache w menn, misye te di m l ap vin la, m panse misye gen kòb men lè nou fin kòmanse manje la, e lè sa misye ap di li pa gen kòb. Bon mwen se Bondye ki desann la, lè m fè koudèy la m wè w la. Enben mesye, sa k pase nou la? Avan nou rantre nan plis konvèsasyon bagay de kòb nou an.